Rasta, kòman w ye? M anfòm mon frè, sa k ap fèt la? Ou konnen nèg anfòm, nèg anfòm wi la, paske nou lakay nou, nou nan Grandans, nou konnen ki se yon bèl depatman. E kòman sa ye pou ou pale ansanm avèk nou, bay moun yo e non tout moun entènèt yo pandan ke yo menm e yo disponib la y ap gade w. Bon, non pa mwen se Marc Richard, tout moun konnen l. Marc Richard, fè yon ti moute vokal la. Ok. Tout moun konn Marc Richard deja, wè sa m di w menm. Ayiti li son non ke li Rasta, Ayiti Rasta li menm tout moun popilasyon an anndan komin Gresye. Ok, mwen nan Sen Jan Batis, nan pawas Sen Jan. Ok, mwen ki yo a se Pè Emmanuel. Ok, Ayiti m son fan legliz. Ou di w soti jis Gresye. Gresye, Gresye. Sa vle di anpil sakrifis ki fèt e pi sakrifis ki fèt pou m rive nan pye pou nou ka wè. Ok. Men ou atann ke nan pye manman Imakile w ap jwenn yon rezilta kanmenm ki fè w deplase. Bon, rezilta fèt deja wi, tout bagay yo fèt. Men la m pote, lè yon manman, yon pitit pa gen anyen pou l bay manman l, oblije vin pote fòs li. Menm lè e chèz la la siye, manman an wè sa nan kontantman l, paske nou pwoteje lavi meyè pou nou. Alèz. Avèk manman. Avèk manman Imakile. Imakile. Wè, lavi an meyè pou nou. Lavi meyè. Men kounye a la, e, kisa w ta renmen, e, anvan w ale, manman Imakile li menm lage nan djakout ou? Bon, tout sa pou manman Imakile lage nan djakout mwen. Li, li lage l deja. Pa bliye sante ladan tou non. Pa bliye sante, pwosperite, tout ladan l. Men pwoblèm ki gen. Fòs kouraj. Fòs kouraj. Men pwoblèm mwen gen toujou pou n ale pi lwen. M ta renmen pou tout konsènan otorite yo nan peyi a voye je gade tout kote apre 2 janvye ki fin kraze. Epi gen pawas ki poko janm manyen men toujou ladan l. Men fòk nou gade se kominote a ki pou fè l, ki pou fè yon sèl avèk pè yo, pou yo fè yon sèl pou yo ranje sa. Paske se pa majistra, se pa depite, se pa pèsonn ki pral fè l. Ok, se popilasyon an, popilarite anndan Grandans, nan Wozo, ki pou fè yon sèl pou n fè ranje. Chèn solidarite. Chèn solidarite pou nou rekonstwi. Ok Rasta, e jan m wè w la sanble w se yon komèsan. Bon, m se yon komèsan an menm tan tou, m se yon atizan, bon, inivèsèl. Ok, ok, men ki pwodui ou menm ou vann e nan sans globalman? Bon, e sandal atizana, m konn vini, lane dènye m te bay ti sandal, men lane sa, bon, jan peyi a ye, kòm ti peyi a, lè w ap pase anba Matisan, ou wè de seri de jenn gason prèske menm jan avè m, menm vizaj, e poutan, pou w wè sa k nan men yo, li fè yon ti jan enpe fistre. Ou konprann sa m di w? Avè m sot lavil, se pa gras a manman mari men, kòmsi m te ka rive lakay mwen epi m mouri. Sa k ta pral tiye m pou mwen? Se sik epi emosyon. Sa m wè, m pa t sipoze wè. Sa vle di tèlman w wè katouch ap tire, yon pakèt difikilte. Tèlman m wè sa m pa t sipoze wè. Gwo bagay ki nan men nèg yo sèlman. Ok. Men yon sèl bagay m di, Bondye pran sa an chaj avèk tou lè sa k pi gran pase nou. Ok, Bondye pran li bay. Wi, li pran li bay. Kite yon mo pou moun yo Rasta. Bon, tout sa m te ka di moun yo, ann fè yon chèn solidarite tèt ansanm, epi pou n retire ipokrizi, ipokrit. Sa se youn wi. Pi gwo bagay la ankò, se lanmou, sajès. Pou n fè yon sèl, yon sèl chèn solidarite pou nou viv ansanm. Se sa li. Bay non an Rasta. Marc Richard wi. Yeah, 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 yeah. One love. Yeah. Yeah.